fi nan yon bagay, aprè sa, talè kou nou nan kont a fi a nou di, wi sa fè w te al fè tèl bagay, ou t al fè tèl bagay. Mwen m pa nan bagay sa. Konbyen fwa nou konn fè sa deja? Non men cheri, se yon plan, se yon plan n ap fè. Mwen m tou di w sa, paske depi w ap fè plan, nenpòt aksyon ka rive. Si misye rive nan yon dènye lè, M pa konnen. Bon, kòm m pa konn tanperaman misye, men si l ta bezwen yon lòt bagay an retou, m pa konnen. Yeah, ebyen pa gen pwoblèm. Kòm ou di malin kas te rele, se da pa twòp. Pa gen pwoblèm. Jis ann met may pou nou pran kòb la nan misye epi pou wè sa ki ka fèt. Dakò? Ebyen oke cheri, pa gen pwoblèm. E envite misye vin la a, epi mwen menm m konn kijan m ap jere. Pa gen pwoblèm, dakò. Wi cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, dakò. M ap regle tout bagay, dakò? Dakò. Dakò cheri. Ebyen ann antre non. Yeah. Bòs la, mwen, m pa fye bò isi a non, bòs la. Bò sa, se yon kote ki, kòmsi, depi m di sa ou konprann wi, bòs la. Ou mèt poze, ou mèt poze w, bò isi a sou kontwòl. Pa gen moun ki ka fè erè, ou mèt trankil. Tout bagay sou kontwòl. Paske ou konnen se mwen menm ki pou veye la, bòs la, ou konn bagay yo pa fasil, bòs la. Nou konn sa, nou konn sa. Fò n toujou veyatif pou nenpòt sa k pase a, pou n tou koule l nan paswa. Ya, bòs. E Donald G. Wi, bòs. Ou konn se youn nan moun m tolere anpil. Wi, bòs. Ou se bò dwat mwen. Wi. Wè jis kote m vin la, m vin rele w pou n ka pale soble de sa k te pase avan yè. Wi, bòs. Wè dil nou te fè avan yè a? Li pa t bon menm, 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 menm ditou. Se yon move dil li ye. M bezwen mesye a pou m pale avè l la, paske mwen menm fò m konnen, paske m gen anpil kòb, m rete chita envesti nan yon sèl peyi an, m pa renmen m ap chita envesti nan yon sèl peyi, m pa konn, m pral pale anpil pou m te ka al lòt kote, pou m t al envesti yon lòt kote, m pa konn si l ap dakò men m pral sou li dousman, menm se fanm ki konn karese, m pral sou li dousman la, dousman m pral sou li, pou m wè si l ap dakò, paske mwen m pa renmen m chita nan yon sèl peyi, ap envesti nan yon sèl peyi a non. Bon m tann li vini m ka pale avè l de sa, m konn kisa l panse. Si m pa ka fè tout bagay pou mwen, fòk li la tou. Oh, cheri, gon chalè deyò sa bebe. M pa konn kisa m fè menm andedan. Oh, kote w pral ou fre konsa? Kote m prale? Tout lasent jounen nan lari w rete. Ou pa anbrase m cheri, m fenk antre. Pou m anbrase w? Tout lasent jounen nan lari w rete, m bezwen w pou m pale. Sa k pase? Maten, midi e swa e nan lari w rete. Di m non, pa la mari w. Di m non, pa la mari w. Bon, e nan lari w rete. Se pou ou m ye baby, di m, tout mwen se pou ou. Ou pa gen tan pou mwen. Sa k pase? Ah cheri, pa pale konsa. Chita, chita. Oof, m tèlman fatige la. Anfòm bebe. Ou konn sa m bezwen bebe? Non, di m. M bezwen w pou m pale de pwoblèm la, èske w ap aksepte? M pa konn sa. Kòman pou ka fè wè w ap fè yon dil ou pot tèt ou ale konsa, sa vin koz nou pèdi ni dil ni kòb. Bagay sa yo pa sipoze fèt nan baz la. Bòs la, m ap di w tou bòs la, kòmsi m te pou kont mwen. M te pou kont mwen, e lè m vin gade, lè m panse nèg yo avè m, lè m voye zye dèyè kot nèg yo m pa wè nèg yo. Wè sa m di w la bòs la? Kòmsi m ap mache nan wout la, m santi m deraye paske m konnen m ap rive sou ou mal, men m konnen se mwen menm ou pran pou ki ve w tout jou, tout fason. M konnen lè m pale avè w aprese konprann mwen kanmenm bòs la, fò w veye tou wi bòs la. Wè se paske ou menm ki fè m kite sa pase, si se yon lòt moun m t ap tiye l bal tèt m t ap ba li. Ok, yon pwochèn fwa ankò nou pral fè yon dil, w ap mete tout estrateji w deyò pou w vin pou dil mwen vin jwenn paske m p ap pèdi dil mwen. Bòs la sa p ap fèt ankò non, paske m jan w wè m di w la bòs la m te pou kont mwen. Menm si w fè, menm si w te mèt fè 50 mwa w fè dil mwen vin jwenn mwen. Ou konprann sa m di w? Ebyen apati de jodi a, Met a tout atansyon w, tout sa w konnen w te ka met deyò, tout teknik ou, depi w al fè yon dil, fò w dil mwen vin jwenn, m pa nan move dil. Alèz wi bòs la, Paske anpil moun se sa yo fè, move dil yo fè. Bòs la, pwochèn fwa sa p ap pase non. Alèz, m ta swete sa, m ta swete sa anpil, anpil, anpil. M pa konn sa gen pou madanm mwen depi l pozitif. Ou konnen nou gen anpil kòb, nou gen anpil mwayen, mwen te vle kòmsi pou n ale yon lòt kote, pou n al vizite, pou n al envesti kòb yon lòt kote. Paske nou pa ka rete nan sèl peyi pou n ap envesti tout sa nou gen nan sèl peyi. M pa konnen kisa w panse de sa. Manman! Okontrè, m panse se yon moun ou pral di m wi ou gen kontak li pou nou envesti plis, pou n miltipliye sa nou genyen yo. Enben bebe, miltipliye n ap miltipliye l wi. Ale nan lòt peyi, nou fè yon lòt negòs, se miltipliye cheri. Al nan lòt peyi, fè yon lòt biznis, se bèl bagay, se vre men ou konnen m fenk an kontak avè w moun nan. An ki moun sa? Kounya la, kounya poko la menm, 7 fwa ou pa janm kite tounen nan kay la, kounya se rete tout la sent jounen la, kounya ou la, kounya ou fin fè bonjou, kounya lèl fin pati wap vin dim sa? Poukisa ou pran? Pwochèn fwa sa pase, ou konn sa kap rive w? Ou wè sa? Nan tèt ou l pral. Bòs la, ou konnen kè m sote lè m wè bagay sa yo, bòs la. Menm lè m gen nan menm, menm lè m gen nan menm pou m fè moun mal pou ou, men lè ou menm lè w rale l sou mwen, kè m on ti jan sote paske se sèl ou k ka fè m ri. Non, ou menm ou konnen, m konnen Bòs la, wè sa, bòs la, m gen se pou m bare zye nèg wi, m konnen ki ka rive mal sou nou wi. M ta swete sa, paske men jan de sòlda sa yo m travay avè yo, paske l pap bay kou manke, olye pou l pèdi yon grenn pal, li pito tire 50. Bon sa si se moun pou m kraze pou m pase pou ou m ap pase wi. Egzakteman. Whatever sa l ye a. A vle di, ou wè nan ekip la mwen menm m fè w konfyans anpil, paske nenpòt bagay ki gen pou fèt la m ap voye w egzekite l rapid, di l mwen vini. Ou konprann sa m di w la? Se nenpòt 100 moun ki pou mouri, se vide moun atè, to di l mwen ban mwen. M pa gen pwoblèm avè l non, wè sa a bon sa m gen l plen la wi. M gen l plen. Wè. Bon sa fò w veye tou wi. Nenpòt tirè, sa l ye, nenpòt moun ou wè k parèt anfas ou a, ba l tèt. Ya, alèz wi. Ou konprann sa m di w la? Voye yon kote wi la. Ebyen m te vin la wè pou m te ka pale avè w epi m panse nou fin pale menn epi. Bòs la fò w veye wi. Fò w veye wi. Non, tout bagay sou kontwòl. M pral fon ti pale avè w byen cho, m retire bagay pye m paske m pral soti talè la, m gen yon moun m gen randevou avè l. M konnen lè w ap fè biznis yo toujou di fò w dòmi ta pou w leve bonè. Epi se konsa. M konsyan ke m pa gen tan pou m swiv ou epi men se pa fot mwen an menm tan. E sa sèlman w fè. Sa sèlman w fè epi jis kòmsi ke pa janm gen tan pou mwen epi tou kounya la men kounya w gentan gen lòt moun w ap envesti. E moun sa? Depi ki ane, depi konbyen ane w rekonèt moun sa? E moun sa se yon kondisip mwen, yon kondisip de klas mwen, m fè tout klas mwen ansanm avè l Ayiti. Epi mwen rankontre avè l isi a, misye li menm l ap etidye e se moun sa k ap ba kòb la. Bon, kòman ke kwè nan moun sa papa? Ou tèlman kwè nan moun sa, ou jis mennen madanm ou anndan kay kounya. Non, ou konnen kondisip mwen yo toujou di sa. Pi bon zanmi w se yon kondisip la. M kwè pi bon zanmi w se madanm ou avèk pitit ou. Non bebe, sa aprè ou menm, m ap pale de lòt moun nan lavi. Paske m pa kwè yon kondisip, yon kondisip, jis moun nan gen dwa bezwen manje sa w genyen, bezwen bon lajan pou l pase nan mal, lè sa pou kò di m pa t pale w. Non, m pa kwè, paske misye avèk mwen menm avè l lè m te lekòl, se te de bon zanmi. Mwen menm m ap ka fè w vwayaje Nou toulède ki pwale. Non, m pap ka soti nan moman an, paske nan moman, ok, nan moman m pral antre nan biznis, m fenk ap parèt nan biznis lan kòm yon aksyonè. Èske w panse m ka leve kite l konsa? Cheri, ou ka pati avèk madanm ou, kòman ou ka konprann pou w fè madanm ou pati epi ou menm ou rete? Non, non, fò al vizite, m gen kòb, m ap ba w kòb pou peye otèl, pou fè tout sa w bezwen. Ou prale tou, men ou pa san ou, epi mwen menm menm m ap vizite, pa vre? Bon, si posib, m ap fè w chèche yon ti kouzen oubyen yon ti kouzin ou, m ap fè w vwayaje ansanm Mwen pa t marye avèk ni kouzen, ni kouzin. Se avè w m te marye, bebe. Bebe, m konprann mwen menm, men se konprann mwen, ban m yon ti tan tou. M ba w demen si Dye ve. Kòm plis pou ban m tout repons ki posib yo. Epi tou avèk moun sa m tande w ap envesti nan li a, pou vin di m bagay sa. Cheri, m pral soti la e sa w te fè kite m nan, ou pa fè anyen? M pa t fè anyen kite m antre nan lari m rete. M pa sou mache nan lari. Ah wi bebe, poukisa w pa konprann mwen? Men de kisa m pa konprann? Ou pa konprann mwen mwen menm de sa m pale a. Ou vle pou m soti sanw. Ou marye ak kouzen ak kouzin avan m te marye. Mesye, lavi se fanm menm. Gen la. Lavi se fanm non. Men cheri, se yon pwoblèm. Si m pa gen lajan, se yon pwoblèm. Kounye a m ap travay pou m fè la, pou m gen lajan, pou m ka fè w viv erez. Se moman sa w twouve li pa bon, m pa gen. Men bebe ou pito envesti nan yon sè peyi pa vre? Men non cheri, banm fin pran chans avè moun sa yo la, kounye a aprè nou pral lòt kote. M ap wè moun sa. Epi demen si demen m ap tann repons ou afè avè bay kondisip pou bon zanmi sa. M ap konn si w te marye avèk bon zanmi tande. M gen pou m prezante w misye. Monchè mwen m pa bezwen. Paske misye se kondisip mwen, bon zanmi m. Mwen m pa bezwen. Paske e moun k ap gache pwojè m. Ou wè sa w ap di an? M gen enpresyon si m te malere, m te leve chita nan kay la tout jounen, ou t ap kouri mete m deyò. M pa t ap mete w deyò non. Kòman w fè pa fason w ap pale a, fason w ap pale a, ou t ap mete m deyò cheri. M pa t marye avè w pou lajan non. M konnen w pa t marye avè m pou lajan. Kote w prale w fè kote w prale kote w prale? M gen randevou avè yon moun la m pral koute l cheri. Epi m ta swete lè w tounen poko janm ban m repons mwen. M ap vini cheri. Lè w tounen pou n pale de sa plis. Fè ti bizou. M ap vini. Ou konnen m renmen w, nou p ap ka gen pwoblèm. Ok? Ok. Mwen met sevèm deyò pou nèg la konprann mwen. M pa envesti nan zanmi sa. Alò zanmi an bezwen manje kòb li wè gen anpil kòb zanmi an pa menm nan nivo a wi. Mwen m ap kouri dèyè la pawòl sa. Alò e mwen Cassandra m kouri dèyè la pawòl sa. Mwen m pran zanmi sa. Sa vle fè mal nan bouch la, mwen met yon bèl bout pantalon sou mwen, aprè m konn kijan nèg sa, nèg sa pou mwen, poum wè si l pap banm repons lan. pa konprann sa menm sèjousi. Li nan lari. Ey, baz, bèl jwe. Frè m w ap dòmi. Ey, m pa konprann ou. Ey, rele sou kò w. Ey, wè. Ey, m ap di w yon bagay. Ey, kote Britis? Bòs mwen, m pa konn anyen de Britis non, bòs mwen. Kòman w pa konn anyen? Ey, ansanm nou toujou ye. Kounye a, m rele w la, m panse nou tou de ap parèt sou mwen. Sa k pase nou menm? Bòs mwen, m pa konn anyen de Britis, li sòti l pa t di m. Ey, m ap di w, m ap di w yon bagay jodi an, m ap mete w klè nan tout bagay. Britis se bò dwat mwen. Konprann sa m di w la? Egzakteman, bòs mwen. Oke. Jounen jodi an, li soti l pa di m. E m pa renmen jan misye ye a non. De tout fason, m panse l ap korije sa ansanm avè w, bòs mwen. M ap di w yon bagay. Ou wè bagay yo, yo pa yon lekòl. Yo pa yon inivèsite. Konprann sa m di w la? Se dil li ye. Ok, bòs mwen. M kon dil ka pral tonbe la. Atansyon, bòs mwen. De tout fason, fò nou toujou sou kou pou nou veye. Ah, konnen. E tout bagay, tout bagay. Trankil, bòs mwen. Trankil. Jan w ap fè a, trankil. Ok. M ap di w yon bagay. Gon dil ki pral tonbe, ou konnen depi kou a mal pase, move dil, mi la.